moun nou an, men tonton rejiman komedyen nan kay. Jodi a m vin fè yon ti pale ake nou. Mwen vin remèsye nou paske n ap sipòte m ak chanèl la. E sa k fè m p ap janm bliye nou. M renmen nou e m ap toujou renmen nou paske nou toujou kenbe la ansanm ake mwen. M mande nou an gras, m ap priye nou fanatik mwen yo, abòne ak chanèl la, pataje l pou tout moun ka jwenn li e m pwomèt nou sa, chak 3 jou m ap lage yon feyton ba nou paske m wè nou renmen feyton an e nou renmen granmoun nan. Men, pandansetan bon m voye yon salitasyon pou Sonson Haiti 509. Se Sonson nou wè k ap bay bon sèvis konsa, li kameramann mwen, se li menm tou ki ap travay videyo yo. Nou konnen granmoun nan pa gen tan, se nan rans bwa kale nou ye. Sa di ke nou konnen granmoun nan renmen nou. Kenbe la pa lage, se sèl ti pawòl sa m te vin di nou, m vin remèsye nou. E m p ap salye pyès lòt moun ankò, pase yo, lè m di yo fè yon kòmantè pou yo di m ki kote y ap viv, yo pa vle di m. Men bon m salye Kervens Sonson, m salye Sonson, m salye Kervens, m salye Natacha, m salye Bianchi, m salye kòman manman lougawou a rele sa k te manke chivo kleren. Sonia. Aktris Sonia. M salye tout moun sa yo, tout fanatik mwen yo, kenbe la pa lage, granmoun nan renmen nou, m te vin fè ti pale sa ansanm avè nou. Aprè sa m ap ba nou bèl bagay nèt ale. Tchaw tchaw, n ap kontre nan lòt videyo.